Alò, mwen di bonjou, bonswa a tout moun ki ap tande nou, tout moun ki frè e sè ki abitye tande nou sou chanèl la, se Au Puits de Jacob, yon chanèl ke nou preche pawòl Bondye, nou fè des réflexions socio-évangéliques, socio-spirituelles, tout bagay ki konsène la sosyete an tan ke sitwayen terès. Ebyen, kòm sèvitè de Dye, nou enterese a tout sa k ap pase nan peyi nou, nou enplike. E nou son konpatriyòt wouj. Donk, sa ki refleksyon ki atire atansyon mwen, ke m fè deja plizyè fwa, men ke m ap repete ankò, se konsènan koup dab nan peyi a, koupe pye bwa e koupe branch bwa, pli patikilyèman pandan les quelques minutes ke nou pral pase la, 2, 3 minit, se pa rapò a pye bwa nou yo, branch bwa, lè moun yo nan manifestasyon, lè moun yo kontan, y ap manifeste kontantman yo, ebyen, yo koupe pye bwa, yo pran branch bwa yo, pa koupe pye bwa, men yo koupe branch bwa yo, kote y ap pase, epi answit, sa pral pèmèt salte, paske apre, yo pral lage yo nan lari apre. E nou nan yon peyi kote ke pa gen anpil pye bwa. Ok? Donk, yo fin koupe yo pou yo fè chabon, e lè n ap rejwi konsa, tout moun renmen gon branch bwa nan men yo. Aletranje, chak ti pye bwa gon nivo l rive, l gon pri ke l koute vil la. Donk, otorite yo, yo sousye de pye bwa, de forestasyon. Men nou menm, etan done ke nou yon peyi ki pa gen otorite, pèp la ap manifeste, se byen, se dwa yo. Men, sa pa gen anyen pou wè avèk branch bwa yo ki ap koupe. Lè nenpòt ti lapli tonbe, epi w wè se yon delij, se yon katastwòf, se efondreman, se eboulman, se tè a plonje, moun ale, moun mouri. Donk, paske nou pa respekte pye bwa yo. Yon ti pye bwa aletranje, si yon moun frape l a machin li, ebyen li kase l, oubyen li egratinye li, ebyen gon reklamasyon l pral fè nan asirè l, paske vil la ap fè l ranbouse l. Paske chak pye bwa gon laj li rive, l gon yon montan ke l koute avèk otorite yo. Men nou menm nou neglije sa. De gras, e fè mesaj la, bay konsèy la avèk otorite yo, avèk majistra yo, avèk òm politik yo, avèk kazèk yo. Donk, fè konnen ke a pèp la, se yon pèp ki ka tande, pe enpòt nivo d'analfabèt li, li ka tande, paske m te konn ap leve ansanm avèk moun nan antouraj mwen, nan katye m, depi ou pi avanse nan zòn nan, ou ba yon moun yon konsèy, li tande l, li pran l. Donk, an nou youn ede lòt, paske se bon pou peyi nou. De gras, dèfwa m santi m ta met ajenou, lè m ap gade yon seri de manifestasyon. Manifestasyon an gen 5, 10 mil moun, 20 mil moun, prèske gen manifestasyon ki konn gen prèske 100 mil moun. Enben, lè w gade pou wè, omwen gen 10 mil ki a branch bwa nan men yo. Epi se pa pye bwa ke nou pral plante. Donk nou gen bezwen yo pou sous dlo nou yo, pou kenbe tè a. Se poumon lanati. Nou gen bezwen pye bwa pou nou viv. Pye bwa a, se li ankò k ap pèmèt nou byen respire, pou nou byen viv. De gras, fè mesaj la pase, ok, pou moun yo sispann rache branch bwa lè yo pral fè manifestasyon. E kòm nou di, pa konsekan, non sèlman sa va amne sechrès, erozyon, tout, sechrès, men sa kreye ankò lòt salte. Moun yo pa di anyen. Menm si se fè pawòl la rive nan zòrèy komisè Muscadin, li menm pou l di moun pa l yo, pa koupe pye, pa rache branch bwa. Branch bwa pa gen anyen avè nou. M ap gade yon seri de ti plant m gen alenteryè, anndan, se nan yon peyi ki gen nèj m ap viv. Donk, ti pye, ti plant la ka gen nenpòt 1 an, li poko menm mezire 5 santimèt. Donk, se swen n ap pran, vide ti dlo, karese l. Nou menm nou gen yon bon klima. Mezanmi, an nou pran swen lanati. Ke Bondye beni nou. Joyeux temps des fêtes.